Li ka di, a, mwen se yon kretyen. Men mwen menm, mwen p ap ka di yon moun se yon kretyen. Nou prale sove yon bagay ki vrèman espesyal e ki pèsonèl dabò. Dans le livre de Romains, chapitre 10, le verset 9, sa li di, li di, Si tu confesses de ta bouche le Seigneur Jésus, et si tu crois dans ton cœur que Dieu l'a ressuscité des morts, tu seras sauvé. Mes frères et sœurs, sa l di, Women 10, vèsè 9, si ou kwè Jezi, konprann, se pitit Bondye menm. E si w kwè ke Bondye te leve l soti nan mitan mò yo, se lè sa a w ap sove. Ou poko sove non, men apre w fin kwè Jezi se pitit Bondye e ou kwè vrèman Jezi te mouri, li resisite, dabò, lè sa a w ap sove. Sove, anpil moun ta renmen sove, se tout moun ki ta renmen sove, paske sove, se dirèkteman pase d'une manière agréable à Dieu, kote ke Bondye ap tann tout moun sove, Bondye ap tann tout moun dirèkteman rive bò kote li, men pou rive à côté de Dieu, il suffit ke ou se yon moun sove. Il suffit ke ou se yon moun vrèman ki mache dans la sainteté de Dieu, ou se yon moun sove. Sove, sove nèt. Kòman ou kapab sove pou di ou sove? Èske yon moun ki sove ka nan nenpòt bagay? Non. Moun ki sove a, dabò, l ap gen yon temwanyaj. Yon temwanyaj, se kòmsi kilè ou te sove? Kilè ou te sove? E ki moun ki te preche w mesaj ki te fè ou sove a? Paske chak moun pou l sove, fòk li tande yon mesaj. Men ki moun ki te preche w mesaj sa? Kilè ou te resevwa mesaj sa? Nan ki chapit, ki grenn vèsè ke ou te tande, apre li te fin preche epi lè sa a ou te rann kont ke ou te sove? Ki moun ki te preche l e kilè? Zanmi m, frè m, jou sove a se yon jou espesyal li ye. Jou ou te sove a se yon jou espesyal. Se yon jou ke ou pa dwe janm janm bliye nan vi w. Li ta pi bon pou pèdi, pou bliye tout moman ke ou te pase nan vi w, men moman ou te sove a ou p ap janm ka bliye l. Petèt, se pastè w la ki te preche yon mesaj, apre l te fin preche l, mesaj sa a te sove w. E lè sa a, fò w ka di nan ki chapit, paske ou pa ka bliye jou sa a. Ou pa ka bliye jou sa a. Sonje ke mwen di w, yon moun ap preche yon moun la parole de Dieu, men lè moun nan li menm, li tande la parole de Dieu, li di w pou w sove, ou gen pou tande pawòl la, men apre ou prale dirèkteman konfese ak bouch ou. Anpil fwa, gen anpil moun, pou yo konvèti se yon moun ki fòse yo, fòse yo, fòse yo, lè sa yo aksepte Jezi. Men ou pa bezwen pèsòn pou fòse w aksepte Jezi. Si lè w tande pawòl la, e ou kwè nan pawòl la, pawòl la fè manifestasyon nan vi w, e lè sa ou kwè nan pawòl la, lè sa w ap sove. Konprann? Lè sa a w ap sove. Konprann? Pou rive pi devan toujou, nan Matye chapitre 24, le vèsè 13, li di w, Celui qui persévérera jusqu'à la fin sera sauvé. Men avan sa, se de choz diferan. Pou moun nan pèsevere jis lafen, se lè l fin kwè nan Jezi. Gen de bagay ke w wè, li fè w kwè nan Jezi, e lè sa a, li prale fè ou gen plis konfyans. Konfyans ou va grandi nan Bondye, konfyans ou va grandi nan Bondye, ou se yon moun ki sove, ou se yon moun ki pral nan syèl. Moun sove, ce sont les élus de Dieu. Moun sove se moun ki prepare pou syèl. Moun sove a li menm, li p ap ka nan nenpòt kondisyon. Li p ap ka di nenpòt bagay. Bouch li, l ap la pou konfese dabò. Ou p ap gen pwoblèm pandansetan ke ou potko sove, ou te nan tout bagay. Men apre ou vin sove, ou se yon moun ki sove, w ap gen c'est ce qu'on appelle le Saint-Esprit de Dieu nan vi w. Sentespri a li menm li p ap pèmèt ou fè nenpòt bagay. Pa gen moun ki sove ki pa gen yon so Sentespri nan li. Se Sentespri a se li ki pral gide w. E deja, ou deja konfese ak bouch ou. Se jis pou n demontre w ke kèlkeswa moun ki pa dakò konfese ak bouch li, ki pa dakò di ki moun li ye e ki moun ki kote l ye, ki kote vrèman sa l santi nan Bondye, moun sa a, e daprè Women 10, vèsè 9, li di m ke moun sa a poko sove. Fòk moun sa a deklare ak bouch li. Gen yon bagay ke w te fè, ou te fè deklarasyon sa a. Fò w deklare dabò. Fò w deklare. Si w te yon manbo, ou vin nan Kris e ou sove, w ap deklare, w ap konfese ak bouch ou ke m te yon manbo, men sa m te konn fè ki pa t bon, ou konfese ak bouch. Men konfesyon sa a dabò, li pa di ke nan legliz sèlman ou ka fè l. Konfesyon sa a ou ka fè l dirèkteman devan kabann lakay ou osi. Fè li pèsonèl ak Dye. Moun legliz la pa bezwen konnen. Paske jounen jodi a la, gen yon konfesyon ke ou vin fè legliz la. Paske, piske se pa tout moun, tout k ap di Senyè, Senyè ki pral nan syèl, yo p ap konprann ou, w ap nan lari, y ap rizibye w, y ap pale w mal, y ap di, ah, konsa frè Wisnèl te ye la, konsa sè Ti Jak te ye la, se sa y ap di. Yonn nan rezon ke ou ka fè l lakay ou, konfese w ak Dye, rale tablo lavi w devan Bondye pou w di Dye padon, ou konfese w ak Dye. Ou konfese w ak Dye. Anpil fwa tou, ou pral di, ah, mwen se, mwen sove, mwen sove, men w bliye konbyen moun ke ou te blese. Konprann? Lè nou di sove, sove nèt. Èske mwen vle di ke si yon moun fin sove, tankou m al legliz la la, m konnen mwen sove, m mèt retire kò m, m pa al nan okenn aktivite, m pa al nan anyen ankò, mwen sove. Èske vrèman yon moun ki fin, paske yo di sove, sove nèt la, èske moun nan ka fin di paske m sove, m ka ale dirèkteman e mouton ti bout kote mwen la, ti baji m, m se bòkò aprè m a retounen paske m gentan sove? Non. Imaj sa a, si yon moun ta genyen li, moun sa a tou wè ke moun sa a, li di w ke l sove, men li poko sove. Paske moun ki sove a ap toujou viv dans la sainteté. Moun ki sove a ap toujou bezwen Bondye. Moun ki sove a ap toujou pale de Dye. Moun ki sove a ap toujou rete lakay Bondye paske l sove. Moun ki sove a l ap toujou fè de bagay ki pral pwouve ke l se yon moun ki sove. Moun ki sove a, nan antouraj li, w ap wè ke l se yon moun sove. Moun ki sove a dirèkteman, nan langaj li, anpil fwa l ka gen bon yon langaj dirèkteman ki vrèman, vrèman, vrèman byen, li byen pale, li konn anpil bagay, men se pa sa k pral rann ke l sove. Moun ki sove a p ap mande ke w al pale avè l plizyè fwa pou yon bagay. Gen de bagay ke li p ap ladan yo, non l p ap site ladan yo, paske se yon moun ki sove. Konprann? Nan moman sa yo, nou bezwen tande de konsèy sa yo. Kilè ou te sove e kòman ou sove? Gen moun ki sove, se pa yon aksidan ke l te sove. Gen moun se pandan l al legliz, jodi a l ale, demen si Dye vle l ale, men li rive jwenn yon grenn pawòl ki touche l, depi lè sa a Dye pran l. Moun sa a, li sove sanzatann. Moun sa a se yon moun Dye pran l al chèche l. Men m deja yon moun, gen yon moun ki sove se pandan nan lari a, li resevwa yon aksidan, di, nan yon lòt sans, swa. E lè sa a, li yon sèl moun ki ka ba li lavi e se Jezi. Lè sa a, moun sa a li vin sove dirèkteman, menm li pa t rann kont, men le moman ke konsyans li fè li konnen ke l dwe sove, l dwe chèche Dye. E a pou di w se annik moun nan vin legliz la l sove. Men aprè ou fin aksepte, yo priye pou ou, w ap mache, w ap mache, nou pa nan bagay batèm la, paske batèm nan jis devan. Konprann? Batèm nan jis devan, nou pa nan, e nou pa pe antre, nou pa pral hors du sujet. N ap pale kote nou ye a. Moun sa a ap grandi, pandan l ap grandi nan Bondye, l ap pran dimansyon, moun sa a pral bezwen sa k rele fè, sa k rele konfesyon dabò. Sa vle di pou l konfese l, jan n sot di l la, li konfese l, lè sa a, sa vle di li konfese pèsonèl osinon piblikman. Tankou nou lè kretyen k ap gade e k ape tande. Konbyen nan nou ki fè sa deja? Konbyen nan nou ki konfese ak bouch nou deja? Pa gen moun, moun pa sipoze konfese pou ou. Se ou menm ki pral konfese. Se ou menm ki pral pale de Dye. Se ou menm ki pral pale kòman, kisa ou te ye e kisa ou vin ye jodi a. Pou fè konfesyon an dabò ak Dye, pou konfese ak bouch ou, pou deklare ak bouch ou, paske li di konsa, si tu confesses de ta bouche que Jésus se Senyè a, si toutfwa ou konnen vrèman ke l te leve vivan soti nan lanmò, wa sove. Èske se pa yon fab li ye pou ou la mort de Jésus? Èske ou pa tande pou tande? Èske se pa paske ou tande y ap di a li te mouri, li resisite, men ou kenbe nan li te mouri, li resisite, men ou pa kwè nan kè w? Ou dwe kwè nan kè w. Kwè nan kè w. Se pa avèk bouch ou sèlman, w ap konfese ak bouch ou e ou dwe kwè nan kè w osi. Anpil fwa, nou pa gen, nou pa kwè nan kè nou, kè nou pa, nou pa kwè, se vre, men nou pale avèk bouch nou. Men, daprè Women 10 vèsè 9, li mande pou deklare ak bouch ou epi pou kwè nan kè w. Paske se kè a, se li menm ki kenbe tout bagay. Se kè a, kè sa w wè la a, li ka, anpil fwa, yo konn fè l kenbe moun, li kenbe anpil bagay, li kenbe yon bagay ke yon moun te fè w. Lè w fin sove, lè w dakò pou w sove, w ap dakò ou deklare tout bagay sa yo. Pa egzanp, ou te gen yon moun sou kè w, w ap konfese dabò. Gen de bagay se piblik, gen de bagay vrèman se pèsonèl. Paske sove a, mwen di w, sove a pèsonèl, se ou menm ki konnen ou sove. Mwen pa ka di ou sove. Mwen pa ka di ou se kretyen. Kretyen se moun ki sove. Moun ki pral nan syèl. Pa bliye ke m te di w sa, depi vrèman ou gen sa k rele idolatri a lakay ou toujou. Sa k rele idolatri a? Idolatri se yon bagay ke ou plis renmen, ou renmen ke Bondye, ou renmen l, ou adore l. Gen moun idolatri l la ki anpeche l sove a, se mari l li ye. Gen moun idolatri l la, se yon zanmi l ye. Gen moun idolatri a, se madanm li l ye. Gen moun idolatri a, se yon objè lakay li ki idolatri a. Li renmen l, bagay sa a pran tan l, li pa ka sèvi Bondye. Bagay sa a anpeche l sèvi Bondye. Konprann? Ebyen, fòk ou dakò pou temwanye dabò. An gwo, pou temwanye dabò, e lè sa a, w ap sove. Ou deklare, ou konfese ak bouch ou. Konbyen moun ke w te ofanse? Anpil fwa w di w sove, men pa gen moun ki kwè, pa gen moun ki ka konprann ke w sove piske ènmi pèsonèl, paske gen yon moun ke w te blese, la devan l la w pral pran mikwo pou di a ou sove, mwen pa esklav peche ankò, mwen se enfant de Dieu. Kòman? Ou dwe chanje konplètman. Moun ki sove a, moun ki sove a l ap mache, mache, li di w li se, e pa li pral di w ke l se kretyen, li se kretyen dabò ke w pral wè, li se yon moun k ap sèvi Bondye. Gen anpil kote yo, gen yon pawòl ke w repete nan piblik. Yo konn mande w, èske ou se kretyen? Kòman sa se fè? Ki desepsyon? Kèl desepsyon pou w ta rive pandan w nan yon lari osinon w nan bis, ou nan travay, pou yon moun ta poze w kesyon, ou mande w èske w se kretyen? Jan w aji a wi, ki fè li mande w èske w se kretyen. Men, jan vrèman Sentespri a, Sentespri Bondye se yon bagay ki vrèman transfòme moun. M pa gen Sentespri nan men m, nan mwen menm pou m ta rive yon kote pou moun pa ta wè sa. Yon moun sipoze wè vrèman ou gen Sentespri, se pa ou menm ki pral di ke ou gen Sentespri Bondye nan ou. Se pa ou menm ki pral di sa. Ou dwe pwouve dabò, yo dwe wè ke ou se yon moun beni, yo dwe wè ke ou se yon moun k ap mache tout bon ak Bondye, yo dwe wè dabò ke ou se yon eli de Dye. Yon eli de Dye se yon moun dirèkteman ki te pran la pawòl de Dye, ki te ranmase Bondye, ki te met Bondye nan kòsaj li. Ki aksepte tande Bondye e l aksepte sove. Paske otè a di, au jour du jugement, devant le trône est blanc. Ah. Ebyen, kòman pou parèt devan le trône blanc, devan le trône blanc, pou parèt devan le trône blanc, pou parèt devan le trône san regrè, il suffit ke ou aranje w sur cette terre. Paske sur cette terre, nous sommes des passagers, des voyageurs. N ap vwayaje, n ap kite tè sa a, n ap kite l, paske n se kretyen. N ap kite l, lè kretyen va kite tè sa a pou l al viv dirèkteman nan bèl Jerizalèm, oudimwen nan nouvèl Jerizalèm. Dans la nouvelle Jérusalem. Se chan Bondye prepare pou l al resevwa w la, kote vrèman mwen avè w nou pral fete, nou pral ri, men il sifi ke n s on moun sove. Èske yon moun ki pa dwat ka di l se yon moun ki sove? Non. Non. E lè yon moun di l sove tou, anpil fwa ou konn jije daprè stil li, ou di moun sa a, li pa sove, moun sa a pa, entèl pa kretyen, entèl bò isi, entèl bò, non. Anpil fwa tou gen anpil moun ki di n pa sove, se yon aksyon ke n te komèt devan yo. Se jis pou demontre w ke gon aksyon w te komèt, li bay pwoblèm avèk tout yon popilasyon. Se sa k bezwen fè ke ou konfese ak bouch ou pou w pa konnen ke w se moun yè a ankò. Li di ou bezwen konfese dabò paske se kè w, se kè w ki pral konfese dabò. Kè w pral konfese, kè w pral mete w nan yon eta dirèkteman avèk Dye, kote ke anpil moun ap kontan tande w. Gen anpil fwa, yo kontan tande w, yo kontan wè w se vre, yo kontan tande bèl pawòl ou se vre, men ou pa sove. Gen anpil moun, se machin nan plen men yo pa prale. Mwen menm jodi a, ou menm jodi a, ki gen Bib nan men, ki dakò pou konseye lèzen e lèzot, il sifi ke mwen avè w nou pran wout syèl pou nou. Pran wout syèl pou nou. Mesye aksepte, paske lè vrèman yo te pran mesye yo, yo te pran mesye yo, yo Pòl ak Silas, yo mete yo nan prizon pou la parole de Dieu. Fin pran yo mete nan prizon pou la parole de Dieu, men sa pa t sifi. Yo te aksepte, paske yo te moun ki sove, yo te aksepte y ale nan prizon, malgre moun ki mete yo nan prizon an di, gade mazon prizon an, de moun sa yo, menm si toutfwa, menm si toutfwa ou ta gade, ou ta wè tout lòt moun sove, men moun sa yo, jennen yo di pou mwen, pito tout lòt moun ale, men moun sa yo, yo pa ale, pito tout lòt moun sove, moun sa yo pa sove, paske moun sa yo trè espesyal, moun sa yo se moun nou bezwen, Moun sa yo se moun vrèman nou bezwen kondane, nou bezwen konprann dirèkteman. Anpil fwa, anpil fwa ou menm ki se moun k ap sèvi Bondye, yo konn vle peze w plis. Konprann? Y ap bezwen peze w plis. Y ap bezwen peze w plis. Ebyen, se yonn nan rezon pou m di w moun ki sove a, li pa pral goumen a tèt li, se Bondye k ap defann li, se Dye k modèl li. Konprann? Se Bondye k modèl li, paske l se yon eli de Dye, li se yon moun ki sove. Se Dye k modèl moun ki sove a. Ebyen, lè li di majò prizon an, men si tout lòt moun ale, men de mesye sa yo, kenbe yo pou mwen, kenbe yo. Pandansetan ke, pandan lannwit la, anpil fwa Bondye gen de bagay ke li pral fè, se jiska, se jis pou l wè, pou l wè ki jan de moun ou ye, pou l wè kòman, paske, gen yon pwovèb ki di, celui qui ne passe pas par la porte, c'est un voleur. Ou dwe pase dirèk, tande, frè m. Ou dwe pase dirèk. Moun ki sove a pase dirèk. Moun ki sove a, li pa pase nan antouraj. Ou menm, menm ou menm ki se elèv lekòl, menm si w wè w anreta, pase nan pòt la, tande. Paske Dye trete moun ki pa pase nan pòt la vòlè, tande. Ou menm ki legliz, Ale dwat, tande. Ale dwat. Pa pase yon lòt fason pou w rive, paske w se yon moun ki sove an Jezi. Moun ki sove a, l ap toujou dirèkteman rete an kontak ak Dye e fè l santi sa. Ebyen, sèvitè yo vrèman te la. Pandan nan mitan lannwit la, gen yon gwo van ki te Dye pèmèt te pase. Lè gwo van sa a pase, ebyen, tout pòt prizon an te rache, tout prizonye te sòti. Se vre m ka mare, se vre ou ka mare, men si n vle sòti, menm avèk pye yonn ap lage yonn pou lòt la sòti. De bra m mare se vre, men m ap pote kò m ba w la, w ap lage m, e apre m ap lage w. Men sèvitè Bondye yo, piske yo se òm sove, piske yo se òm rachte de Dye, yo pa sove, yo rete la. Yo rete la. Ebyen nan maten, nan maten, pandan vrèman gwo solèy cho, majò prizon an pa janm dòmi, men dòmi twonpe misye, Bondye andòmi l. Gen moun Bondye pral andòmi, lè Bondye fin andòmi l, e pou l ka gade w menm, kisa w ap fè wi? Konprann? Depi se Dye, depi w se yon moun ki sove, moun ki sove a toujou gen pasyans wi pou l tann Bondye. Moun ki sove a toujou gen pasyans pou l tann Bondye. Avèk pasyans ke w ap tann Bondye a, se konsa tou, ou pa konnen non konbyen moun ki pral sove dèyè. Modèl ou pral sove plizyè moun wi. Modèl ou ap sove plizyè moun. Gen plizyè moun k ap sove se modèl ou. Gen moun k ap swiv ou. Gen moun ki ta renmen dirèkteman modèl ou. Gen moun ki ta renmen tankou ou. Gen moun dirèkteman ki ta renmen ke yo kenbe bra yo. E gen moun tou pou l sove, fòk li jwenn yon lòt pou kenbe bra l. Fòk jwenn yon lòt pou sipòte l. Konprann? Ou pa konnen konn gen moun ki konn kòmanse al legliz la. Al legliz la pa di ke ou sove pou sa non. Paske l di, La foi vient de ce qu'on entend, et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. Sa w ap tande a, li, lafwa ap sot nan sa w ap tande a, men sa w ap tande a, l ap soti nan pawòl Bondye. Sa vle di, il sifi ke moun nan ap tande pawòl la jodi a, li tande l demen, li tande l apre demen, e sa k pral rann ke l ap gen lafwa a, e pou l dirèkteman pase nan faz sa a. Mesye yo rete, yo pa defann tèt yo, yo rete kote yo ye a. E pandan majò prizon an vin leve, jis byen ta nan gwo solèy, e lè sa a, li te sezi, l ap kouri, li di, bon, yo pral pran m, yo pral pase m, yo pral maltrete m, yo pral tiye m, paske vrèman, sa k rive a, paske pòt la ouvri, tout moun so, li pa pale pou tout moun, li pa pale pou 100 moun nan non ki te la, li pa pale pou 50 000 moun nan ki te nan prizon an k sove non, men li di e de mesye sa yo, Pòl ak Silas. De mesye sa yo, yo te di m si yo sove, men santans mwen. Anpil fwa, lè lòt moun yo fè yon bagay, yo pa di anyen non. Men ou menm sèlman ki fè yon bagay, li bay pwoblèm avèk tout moun. Ebyen, lè misye ale kote mesye yo te ye a, Mesye yo di, ou pa bezwen plenyen, men nou, men nou. Misye etone, misye di, kòman sa se fè? Kòman sa se fè pou yon pòt ouvri, pou se prizonye, ou pa sòti? Kòman w fè pa sòti? Kòman w fè n pa sòti? E se lè sa a vrèman, gen de bagay ki rive nan vi w, se jis pou w ka wè la grandè de Dye, pou w ka wè, pou w pral fè moun wè, e ou pral fè limyè a briye, paske w se yon moun ki sove. Moun ki sove a gen yon limyè. Pou m demontre w, moun ki sove a gen yon limyè, limyè sa a li menm li va briye, li gen yon enpòtans. E m gen, m ap pral pale w enpòtans de la limyè, men pou m avanse pi devan. Paske moun ki sove a, li gen yon limyè nan li. Apre l fin sove, limyè sa a ap klere lòt moun, e lòt moun ap avanse vè lavan, lòt moun ap avanse vè Dye, l ap mennen moun bay Bondye paske li gen yon limyè. Li gen yon limyè ke l mete si etajè a. Li pa mete l sou etajè, li mete l sur etajè a. Konprann? Li pa met limyè sa anba, li mete l anlè. E limyè sa lè l anlè l ap klere plizyè moun. Anpil moun ap wè ladan l. Lè tout moun wè ladan, lè anpil moun wè ladan l, moun sa yo, y ap gen sa k rele limyè. Yo p ap nan nwa ankò. Konbyen de ou, konbyen de nou ki se yon limyè? Ki apre n fin sove n se yon limyè pou klere lè frè, lè sè ki nan antouraj ou. Ki kreye, ki klere dirèkteman pwòp fanmi ou. Konbyen de ou ki se yon limyè konsa? Ebyen, mesye yo di men nou, misye pwostène byen ba. Li di mesye, kòman sa se fè? Kòman n pa ale? Kòman n fè n pa ale? Hein? E lè sa a, misye wè, majan prizon an wè fòk li retire tèt li nan sa l ye a. Kòman pou l retire tèt li nan sa l ye a? Li di, Mesye, que faut-il faire pour être sauvé? Kisa w kapab fè pou sove? Paske nou se moun sove. Mesye yo di, gade nou se moun sove. Nou se les élus de Dieu. Nou p ap eseye defann tèt nou. Kisa m dwe fè pou m sove? Paske asirans sa a n genyen an la a, asirans sa a fè nou di, gade, nou menm, kèlkeswa tout moun ale, nou pa prale paske n se moun sove. Majò prizon an di, Que faut-il faire pour être sauvé? Mesye yo reponn, Pour être sauvé, pour être sauvé, crois au Seigneur Jésus, tu seras sauvé toi même, toi et ta famille. Ou pa sove tèt ou sèlman non. Apre w fin kwè nan Bondye a, li di w se depi w kwè, tande, lè w fin kwè a, w ap sove e w ap sove fanmi w. Sove fanmi w, sove pitit ou, sove madanm ou, e sove moun ki nan antouraj ou, sove zanmi w. Kòman w ka sove zanmi w? Pou sove zanmi w, se aksèpte ba l la parole de Dieu. Nenpòt moun, depi w se kretyen, ou wè w gen yon zanmi w pa ka ansenye l de la parole de Dieu, li pa zanmi w. Paske daprè Matye chapitre 4 le vèsè premye, moun ki zanmi lemond, li se lènmi Bondye. Moun ki zanmi Bondye, li se lènmi lemond. Kòman w fè fè zanmi w se zanmi lemond? Tout zanmi w se zanmi lemond yo ye. Non. Kòman? Kòman? Yon zanmi se yon moun ki rakonte tout afè w. Kòman w fè vrèman nenpòt bagay se lemonn ki rakonte l, epi w gen yon frè la, ou gen yon ti frè la, ou tèlman imilye l, ou pa ka pale ansanm avè l, hein? Ebyen, m ap di w sa jodi a, depi se zanmi, depi se lemonn ki zanmi w, pale ak lemonn. Pale ak lemond, men lemond pa diw pou lemond pa pran lemond, pa pran ti djakout met anba met anba met anba braw. Zanmi lemond, dòmi ak lemond, leve ak lemond. Se kòmsi w te pran yon ti djakout ou met anba braw kote ou pase, ou pase avèl. E ou vin lènmi Bondye, ou vin lwen Bondye, Dye vin pa konnen w kòm zanmi l ankò. Men il sifi ke w zanmi Bondye, lè sa w vin lènmi lemond, paske vrèman, li di w, ou kapab zanmi avèk yon moun vrèman, ou kapab pale avèk yon moun, men sela sifi pa di ke ou zanmi. Lè m ap di w zanmi lemond lan, Mwen pa di w ke lè m di w lènmi lemond, mwen pa di w ke pou pase w lemond pou pa salye lemond. M pa di w ke lè w pase, an palan de lemond, gen plizyè tip de lemond. Gen lemond antye ke Dye te kreye,. Tout lanati, lemonn, Bondye te kreye. An, gen lemonn, se moun ki pa kwè nan Bondye yo. Moun ki pa kwè nan Bondye, moun ki apa, ki pa kwè nan Bondye, ki hors de Dieu. Gen lemonn se tout moun. On divize l an 3 sibdivizyon. Tout moun, tout moun se lemonn. E gen lemonn, se moun ki apa, ki pa kwè nan Bondye. E gen lemonn, se lemonn antye. Lemonn, lemonn, prenons le cas, lemonn e kreyasyon. Konprann? Men n ap pale w ke moun ki pa dwe zanmi w lan se lemonn, lemonn, moun ki pa fè pati de Dye. Moun ki pa fè pati branch fanmi Bondye a. Moun sa yo, se moun vrèman ki pa ka zanmi w. Depi w dakò ke yo zanmi w, ou vin lènmi Bondye. E se moun sa yo k ap mennen w a la pèdisyon, se moun sa yo ki fè w pa ka sove, e se moun sa yo a chak fwa vrèman ke w rive nan chemen pou tande, nan chemen pou tande pawòl la, lè sa yo detounen w. Lemonn pa gen anyen ke l ka fè w. C'est détourner les enfants de Dieu dans le vrai chemin. Anpil fwa, konesans ou di w vrè chimen an, men lemonn retounen w. Se pou di lemonn vle, daprè sa chan d'esperans kreyòl 49, se pou di lemonn vle pou m swiv plezi l, men mwen pito swiv Jezi. Lemonn ap toujou vle pou swiv plezi li. Lemonn ap toujou vle pou mache avè l. Men m ap di w ke lemonn pa ka sove w. Lemonn pa ka sove w. Moun ki ka sove w la, li rele Jezi. Ebyen la a, pou demontre w ke limyè sa a, kòman li te klere nan Pòl ak Silas. Ebyen, Pòl ak Silas te, alèd de salvasyon sa a ke yo te, alèd de Sovè sa a yo te resevwa, yo te vin sove, mesye sa yo dirèkteman te rive sove lòt moun. Premye bagay m ap di w, ou menm k ap tande m, ou menm k ap asiste, èske w ka bay yon moun sa ou pa genyen? Si w pa sove, èske w ka sove yon lòt? Anpil fwa, menm si w ta renmen fè sa, ou p ap kapab, paske vrèman, gen de pawòl ki, gen de bagay ki pral fè vrèman yo diferansye w, gen de bagay ki pral fè vrèman yo dekouvri w, paske ou pa yon moun ki sove an Jezi. Ou pa moun ki sove an Jezi. Ebyen, depi lè mesye yo fin reponn, yo di, Crois au Seigneur Jésus, tu seras sauvé toi et ta famille. Depi lè sa a, majò prizon an te pwostène e mesye yo te priye pou li, li te resevwa Jezi e l te mache ak Jezi, Dye te chanje l, lè sa a l t al yon lòt moun. Pa pè sa yon moun met, pa pè defi yo met devan w. A, pandansetan te gen yon defi devan l, defi ki te devan l, si l kite mesye sa yo ale, li gen pou l te pran. Epi lè l fin jwenn mesye sa yo, li ta sipoze pran mesye sa yo, li te jennen yo plis toujou. Men pou pawòl Bondye a ka al pi lwen, Dye lese li menm li vin aksepte Jezi. Kote li vin aksepte Jezi a la tou, depi vrèman se ak tout kè l, l ap konfese epi l sove nan Bondye. Konprann? Mwen di w sa, ou kapab pase 9 mwa, 10 mwa, 12 mwa dan lane jis pou wè yon pwogram de lekòl, lè letre k ap gade, k ap tande, ki te konprann sa pi fasil. Pou wè pwogram ane a, w ap fè 10 mwa pou gade, pou w ka fin wè pwogram nan. Malgre anpil fwa gen moun ki pa konn fin wè pwogram nan, paske gen pwofesè ki konn ap pran pasyans pou elèv ka wè bagay yo, li pa fin wè pwogram nan. Pou demontre w kòman sèvi Bondye a se yon bagay ki espesyal, kòman yon bagay ki diferan, kòman ke se yon bagay ki ekstraòdinè. Yon moun ki antre legliz jodi a, depi vrèman li aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl li, li kwè nan kè l, lespri l dakò mache ak Dye, li dakò, li sakrifye l pou Bondye, li se yon moun vrèman ki wè tout pwogram nan Bondye. Konprann? Kesyon m ta renmen poze w, konbyen tan ou genyen nan levanjil? Konbyen tan ou genyen pou al legliz dabò? Konbyen tan ou genyen ke ou di w ap sèvi Bondye? Konbyen tan ou genyen? Gen moun se 3 zan genyen nan levanjil. Gen moun se 4 an genyen, gen moun ki se 5 an genyen, gen moun se 50 an genyen, gen moun k ap mache sou baton depi a la nesans legliz, gen moun ki fèt nan tanp Bondye menm, gen moun ki fèt lakay Bondye, li grandi lakay Bondye, men li poko janm sove. E pa mwen menm non ki di l, se la parole de Dieu wi ki di l. E pa mwen menm ki di l mes frères et sœurs. Se la parole de Dieu ki di gade, pou w sove, il suffit ke ou deklare, di mwens ou konfese ak bouch ou ke Jezi se Senyè a, e se Pitit Bondye ke l te leve sòti, Bondye te leve l sòti vivan pami mò yo, fòk ou deklare sa ak bouch ou e konfese, ou kwè nan kè ou, deklare ak bouch ou. E m di w, majò prizon an te mache ak Bondye, li te dakò l mache ak Bondye. Ou menm k ap tande m jodi a, ou dwe yon modèl. Alèd de modèl ou, gen anpil moun ki pral mache, gen moun ki te nan move pa, ou pral rale yo vini dirèkteman dans le vrai chemin. Mete yo nan bon sans, fè Sentespri Bondye antre nan yo, Sentespri Bondye ak nan ou la, ap ou ka pataje l, ou ka pat, kòman ou kapab pataje l, aprè vwa ou fin bay pawòl la, ou fin ansenye yo, lè w fin ansenye yo, yo pral santi yo nesesite la parole de Dieu, lè yo nesesite la parole de Dieu, lè sa a, yo pral aksepte Jezi, ebyen lè sa a, ou se yon moun vrèman ki ap pataje la parole de Dieu, ou se yon moun ki sove, e w ap dirèkteman fè anpil lòt bagay. Importance de la lumière, paske w se yon limyè. Ou se yon limyè. Importance de la lumière. Lè w gen yon limyè nan men w, mwen di ke ou sipoze mete l anlè e tout moun dwe wè ladan l. E lè moun ki fin wè ladan l yo, alèd de moun sa yo, yo va klere pa yo. L ap klere pa yo. Imajine w lè w pa gen yon limyè nan men w, w ap mache nan nwa, ou pa wè ni pou monte ni pou desann. Konprann? Pou demontre w ke kòman limyè a li menm, li enpòtan. Lè w nan mitan yon fè nwa, ou pa wè anyen, men lè limyè, lè yon limyè ap klere w, lè yon ti limyè, yon ti limyè nan mitan yon vil ki pa gen limyè, yon ti limyè, li jwe yon gran wòl enpòtans. Yon ti limyè klere, li klere konbyen milyon de moun. Li fè anpil moun wè ladan l. E konsa ou menm ki se kretyen, ou se yon limyè, alèd de ou menm anpil moun ap wè. Ou se yon objè pou Dye, tankou m te kapab di, kòman m te ka konpare l. Alèd de ou menm, anpil moun ap mache, anpil moun pral nan Bondye. E pou n ale pi lwen, pou eksplike w de sove a. Daprè Efezyen 2 vèsè 8 rive nan vèsè 9 la, vèsè 10 osi, ou kapab gade l, ou kapab al gade l. Konprann? Ou kapab gade l. Car vous êtes sauvés par la foi et par les moyens de la foi. Par les moyens de la foi. Car vous êtes sauvés par les moyens de la foi, par la grâce, car vous êtes sauvés par la grâce et par les moyens de la foi. Et cela ne vient pas de vous, mais c'est le don de Dieu. Car vous êtes sauvés par la grâce et par les moyens de la foi. Ce n'est point des œuvres afin que vous êtes sauvés, mais c'est le don gratuit ke Dye li menm li ba ou. Konprann? Sove a, poutèt sa m di w pa fè anyen pou sove, ou pa fè anyen, pa okipe moun k ap di w konsa, fò w lite pou sove. Èske yon kretyen kapab di, lite m lite m sove? Non, ou pa bezwen lite pou sove, pa gen afè, pa lite pou sove, paske se yon gras, se yon gras ke l ye. Ou gentan sove, depi w aksepte Jezi, ou dakò mache ak Bondye, ou dakò sakrifye w Bondye, ou Bondye, ou mande Dye, ou aksepte ou mache avè l, ou sove, li di w ke ou pa fè anyen pou sa. Ou pa fè anyen pou sa. Ou pa fè anyen pou sa, mes frères et sœurs. Men, Son don gratis ke Dye ba ou. Fò w dakò pou konfese ak bouch ou, pou w deklare ke Jezi se Senyè a, e se lè sa a ou va sove. Konprann? Paske tout moun gen pou konparèt devan Dye, devan tribinal Kris la. Tout moun gen pou konparèt. Se poutèt sa m mande w ke w bezwen sove, ou bezwen sanktifye w a Dye, ou bezwen dakò pirifye w ak Dye. Konprann? Epi, apre la purification de Dieu, apre la sanctification de Dieu, ke w pran, ou dakò ap mache, se yonn nan bagay ke n pap janm ka bliye pou n pale w de la sanctification, paske pa gen moun ki ka antre nan syèl la si l pa dakò sanktifye. Yon moun ki pa dakò pou sanktifye, olye yon moun ki pa dakò pou sanktifye antre nan syèl la, li t ap pito ke yon gwo chamo ayayay antre nan yon je egi, paske l pap fasil. Konprann? Ou te ap chante, Alelouya, mwen jwenn Jezi, ke lontan nan mwen chèche l. Jezi satisfè tout kè m. Sa k fè ou pa ka aksèpte Jezi, Jezi a? Konprann? Se yon byen materyèl, se yon bagay ki fè w pa ka satisfè, ki fè w pa ka bay Bondye satisfè dezi w, satisfè tout kè w. Konprann? Men konnen byen, moun ki ka transfòme w, moun ki ka sove w la, se Jezi ke l rele. Li di w, mwen te pòv, lajan m t ap chèche, yon bagay ki pou satisfè m. Men tout sa m t ap rasanble pa t fè anyen pou nanm mwen. Li bezwen Bondye. Kè nou bezwen Bondye. Anpil fwa, nou manje, se vre. Anpil fwa, men nou manyen anpil lajan, se vre. Men kè nou swaf Bondye. Nanm nou swaf Bondye. Se rezon pou lakèl otè a chante, M ap chèche, mwen bezwen w. Mwen bezwen w plis ke avan. Ou dwe bezwen Bondye plis ke avan. Avan, bezwen Bondye avan tou. Dieu est avant tout pour moi. Nan vi mwen, Dieu est avant tout, mes frères et sœurs. Dakò pou se yon limyè. Dakò pou se yon limyè. Yon limyè, se yon bèl bagay li ye. Yon limyè, se yon bèl bagay. Se, m te kab di w, yon limyè se remèd fè nwa. Yon limyè se remèd fè nwa, remèd tenèb la. Piske w se yon limyè, ou se yon moun ki sove, ou se yon limyè, w ap jwenn pèsekisyon, w ap tonbe dirèkteman yon kote, petèt w ap tonbe vrèman kote dyab ap fè ravaj, kote dyab ap manje moun. Lè sa a pa di, a mwen pa gen anyen sou mwen non, m pa gen, m pa santi m anfòm, m pa kwè Bondye, a, paske w se yon moun ki sove, w ap santi w plen, ranpli de gras, e dyab p ap ka manyen w, frè m. Anpil fwa gen anpil moun ki di yo sove. Men pi ki pè abite nan yon zòn paske zòn sa a twòp malè fèt souvan ladan l. Men si Dye di w al rete la, paske se li menm ki di gade wè, m ap kontwole depa ou, m ap kontwole arive w. Si Bondye mete w dirèkteman nan yon zòn, ki ou se kretyen, ou sipoze yon limyè k ap klere zòn sa a. Menm si la parole de Dieu pa janm preche de ou parèt, ou sipoze preche la parole de Dieu paske w se yon limyè. E se pa lè w pran mikwo non nan legliz se sa ou preche la parole de Dieu non. Avèk yon zanmi w ou rankontre, yon moun ki pwoch ou, ou santi li manke Bondye, moun sa a lwen Bondye, ramne l, mennen l bay Bondye, paske li di gade, non, non, otè a di, dois-je partir les mains vides en ce jour de l'Éternel? Pa gen moun k ap rive san n pa gen yon kouwòn, yon etwal sou kouwòn ni. A chak moun ke ou mennen a la repantans, se yon etwal ou mete sou kouwòn ou ki pral briye. Paske a chak moun vrèman ki fin sove, li chèche, li chèche lòt moun pou l mennen bay Bondye. E moun sa yo l mennen bay Bondye a, ou wè moun ki te ki te priye avè w la, ou wè moun ki te priye avè w, ki te mennen w bay Bondye a, moun sa yo dènye jou a, se menm moun sa yo va kenbe. Tande, moun sa w va kenbe, moun sa pral mennen w ale kòm yon nanm ke l te chèche pou Dye. S on etwal ki sou kouwòn ni. Konprann? S on etwal ki sou kouwòn ni. Sa vle di apre yon moun fin sove, l ap fè zèv, l ap fè tout bagay, men e pa sa yo k sove l. Apre yon moun fin sove, l ap fè anpil efò pou l ret, pou l ap mache, pou l ap kouri agoch adwat, pou l bay lapawòl, pou l obeyisan, pou l tout bagay. Men e pa sa yo ki sove l. Paske, vous êtes sauvés par la grâce. Kèlkeswa moun ki dakò li vini, ki vle sove l ka sove. Se yon bagay ki pèsonèl ke l ye. Konprann? Men Bondye ap tann yon deklarasyon, tande, frè m. Bondye ap tann yon deklarasyon. Fòk ou deklare ak bouch ou. Deklare ak bouch ou epi kwè nan kè w. Bondye ap tann yon deklarasyon. Bondye ap tann yon deklarasyon. Ou menm ki se yon limyè. Bondye ap tann yon deklarasyon. Paske pou w sove, fòk ou deklare ak bouch ou, fòk w konfese. Se pa yon vèsè ke w dwe bliye, se yon vèsè ke w dwe kapte nan tèt ou. Pou mwen sove, fòk mwen dirèkteman konfese ak bouch mwen, kwè nan kè m ke Jezi se Senyè, li te leve sòti vivan nan lanmò, li te resisite. Konbyen moun ou tande ki mouri ki resisite? E sèlman le Senyè, li mouri, li resisite. E a lèd de li menm, Senyè a se modèl nou. Senyè a se tout sa ke n bezwen, ki te ka satisfè nou. Paske otè a di, gade, manje lemonn te ranpli mwen, men mwen pa t gen pè ditou. Manje lemonn te konble m, men m pa t gen pè ditou. M pa t gen lapè ditou. Manje lemonn te antoure m, men mwen pa t gen lapè ditou. Manje lemonn te nan bouch mwen toutan, men m pa t gen lapè ditou. Paske mwen pa t sove, mwen potko sove, men depi m fin sove a, lè sa a, mwen santi m ap viv ak Bondye, kèlkeswa jan w wè bagay la ye pou mwen, m ap viv ak Bondye, paske m se yon moun ki sanntifye, mwen se yon moun ki resevwa la sanctification de Dieu, mwen se yon moun k ap mache dwat, m ap mache ak Bondye, m ap mache nan limyè Bondye, m ap mache toutan nan limyè Bondye, e pèmèt mwen envite w mache ansanm avè m, ann mache ansanm, ann mare nou ansanm pou n fè wout la, paske Bondye a bezwen de nou, zanmi m. Bondye bezwen ke n mache avè l. Bondye bezwen yon moun pou mache avè l. Bondye bezwen yon moun pou fè wout la avè l. Bondye bezwen yon moun pou l voye al dèyè yon moun. Bondye bezwen yon moun pou l voye al dèyè yon moun. Anpil fwa, se pastè yo Bondye te ka itilize pou voye al dèyè yon moun, men pastè yo pa al dèyè moun. Kòman Bondye bezwen yon moun pou voye al dèyè yon moun, apre Bondye fin pran w li menm, apre l fin pran w, epi moun pral chèche yon lòt pou mennen? Nan live la, mwen ta renmen pou yon moun di m konbyen nanm ke l mennen a la repantans. E mwen ta renmen yon moun di m si se yon moun ki sove, ki lè li te sove. Ki jou ke w te sove e ki moun ki te preche mesaj sa a ki te fè w sove a? E ki nan ki liv ke l te preche? Mwen te sove le 29 avril 2008. Ki lè ou te sove ou menm? Ki lè ou te sove? Ou pa ka di m ke ou sove pou bliye ki lè ou te sove. Ou pa ka di m ou so, gwo maladi ke ou te pase a, ou pa janm bliye ki dat li te pase. Lè ou te tonbe, ou pa janm bliye ki dat. Menaj ke ou te fè, ou pa janm bliye ki dat. Sa w te fè, ou pa janm bliye ki dat. Souvni w yo pa janm bliye a. Men kòman w fè pou bliye kòman Bondye te pran w? Pa dwe janm bliye ki kòman Bondye te pran w. Sa va rete nan bouch ou, va sèvi w temwanyaj. E se sa k fè vrèman ou konfese dabò jodi a. Ou konfese ak bouch ou ke Senyè a, ke Jezi se Senyè a. Li te leve vivan nan lanmò. Frè m, zanmi m, e se sa nou te genyen pou nou te pataje avèk ou. Kòman ou kapab sove e kilè ou sove. Kòman ou kapab sove? Si lè vrèman ou aksepte tande la pawòl de Dye, ou aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou. Ou dakò mache ak Dye. Epi l di w, esplike w byen kòman ou kapab sove. Lè ou dakò pou deklare ak bouch ou ke Jezi se Senyè a, li te leve vivan Pami tout mò yo, pami tout moun ki te mouri yo, men li menm li te leve vivan nan lanmò. E li menm ki fè n konnen vrèman men kòman nou kapab pase. Se li menm ki montre nou chemen. Li sot nan syèl la, li vin sou tè a, e li montre nou chimen an. Ou menm ki pèdi nan wout ou, se ou k pèdi. Jezi te gentan montre w chimen an deja. Wè sa l bezwen, se la bezwen kèk moun pou al chèche kèk moun. Se la bezwen yon moun pou al chèche yon moun. Se sa mwen di w la. Se la bezwen yon moun pou al chèche yon moun. Lè Bondye fin sove w, ou pa ret chita yon sèl kote, ou mache ale fè disip pou Bondye. Ou mache chèche lèzam pèdi. Gen anpil nanm ki pèdi, ou mache chèche yo, paske ou se yon rachte de Dye, ou se yon eli de Dye, ou se yon moun ki pral nan syèl, ou se yon moun ki sove. Wi. Mes frères et sœurs, se te yon plezi. Se te avèk anpil kontantman. Mwen kontan pou nou te pataje ansanm ti konsèy sa a. Èske ou se yon moun ki sove? Avan mwen ale, m ap poze yon kesyon, èske ou se yon moun ki, èske ou sove deja? Si w pa sove deja, men ou bezwen sove. Ou bezwen sove. Kilè ou pral wè enpòtans sove a? Ou konnen kilè yon elèv wè enpòtans etidye ke li t ap etidye? Se lè vrèman kanè li make reyisit. Lè kanè li make admi. Lè kanè li pa make arefè, kanè li make admi. Lè sa li wè enpòtans etidye. Men anpil fwa, gen kanè k make admi. Se pa li menm non, se yon lòt ki ede l. Se yon lòt, se yon lòt ke l te kopye. Men syèl la pa gen kopye sou moun aprè. Aprè. Jodi a w ka kopye, chèche modèl mwen, chèche, chèche jan m chèche Bondye, kesyone mwen. Jan yo chèche Bondye, kesyone yo, ou kapab avanse konsa. Men se pa yon bagay fasil ke li ye. O dènye jou a, gen yon egzamen ke ou pral pase, yo pral pase w egzamen. E pa pou di w se lè sa a ke ou pral kopye. Se jodi a ou ka kopye. Lè sa a, pou m demontre w ke ou pral wè enpòtans ke ou te sove, ke ou te sove sa a, enpòtans santifye, ou te dakò santifye sa a, enpòtans ke ou te dakò mache ak Bondye sa a, se lè vrèman ou parèt, ou parèt devan Dye, e li di w, Venez et fidèle serviteur. Ou pral reklame plas ou adwat Bondye. Ou pral reklame plas ou Bondye. E lè sa a, Dye p ap trete w chyen mete w deyò. Li p ap di w sa. Paske Dye li menm, kanta pou afè sove a, li trè sevè ladan l. Kanta pou afè sove a, Dye ap manyen w fò. Kanta pou afè sove a, Dye ap di w anpil bagay ou te kapab di Bondye, Bondye se yon moun ki frekan, Bondye se yon moun, non. Alèd de sove, depi e sove Bondye bezwen w sove a, li p ap jwe avèk sa. E te mwen ki te di ou sa, ou te ka fache, ou te ka di sa frè a di la, e te pastè a ki te di w sa, ou te kapab di pastè a, pastè a yon jan, ou te ka, m konn kòman ou te kapab, ou konn kòman ou te kapab trete pastè a, hein. Men se Bondye ki di w la, il suffit ke depi w pa dakò, depi w pa prè pou antre nan syèl la, ou menm ki pa dakò, ou menm ki pa sove, ou menm ki pa pral adwat li, li di w konsa, ou menm k ap fè nenpòt bagay, lè w rive, l ap di w, mete w deyò chyen. Li pa di w sanble a chyen non. Hein? Li pa di w sanble a chyen non. Li pa di w gen santiman chyen non. Li pa di w gen tèt chyen non. Li pa di w gen nen chyen an non. Men l di w se chyen an menm ke w ye. Paske l di w depi w pa dakò mache ak Bondye, depi w pa dakò sove l, li di w se yon chyen ke w ye. Oh, Bondye joure nou. Bondye joure nou. Se yonn nan rezon ki fè vrèman, jodi a, mwen menm, ou menm, nou p ap dakò pou n chyen. Men kòman n kapab sove? An nou dakò pou n mache ak Bondye jiska lafen. Daprè, gen anpil referans, daprè Matye 24 vèsè 13 la, li di, moun ki pèsevere jiska fini an, se li menm k ap sove. Epi nan nan Women 10, vèsè 9, i di, depi ou konfese ak bouch ou, ou kwè nan kè w ke Jezi te leve vivan an soti nan lanmò, ke l se Pitit Bondye menm, li se Senyè a, tande, lè sa a, se lè sa a ou va sove. Konprann? Lè sa a ou va sove. Se yonn nan rezon ke nou bezwen konnen kisa, ki chimen pou n pase. Jounen jodi a, ou te kapab mande m, frè, kisa pou m fè pou m sove? M ap di ou, kwè nan Senyè Jezi a, epi w ap sove. Kwè nan Senyè Jezi, w ap sove ou menm, w ap sove fanmi w. Wi. Wi. Paske o dènye jou a, nou pap dakò Dye al di nou mete nou deyò chyen. Nou pap dakò anyen nan lemonn anpeche n sove. Nou pap dakò anyen nan lemonn pran sali nou. Nou dwe jwenn sali nou anvè Dye. Kisa pou w fè pou jwenn sali sa a? Se aksèpte Jezi. Dakò mache ak Bondye. Non sèlman aksèpte Jezi, men dakò mache ak Dye. Dakò mache ak Jezi. Dakò imilye twa devan Dye. Humiliez-vous devant Dieu. Mande zanmi w nan ke l dwe imilye l devan Dye, li dwe dakò mache ak Bondye, li dwe dakò pou l fè yon feso nan men Bondye, li dwe dakò pou l modèl Jezi. Epi lè sa a, l ap sove e l ap sove fanmi l. Mwen di w sa deja, ou ka gen 50 tan lakay Bondye, ou ka gen 60 tan, men ou pa t janm sove, ou pa t janm sove vre. Men w pral bezwen konnen ke syèl la ap tann ke ou sove. Syèl la pa tann ke ou pa atann ke, li p ap tann ke sèlman vin chita legliz toutan, men li bezwen w sove, li bezwen w fè pratike la sanctification de Dieu. Paske la sanctification envahissante, la sanctification de Dieu, li nan telefòn ou, telefòn ou dwe sanktifye, kay ou sanktifye, tout sa w ap fè sanktifye, rad w ap mete sanktifye, tout bagay ou sanktifye. Lè sa w se yon moun k ap viv sen pou Bondye, ou se yon moun k ap viv apa pou Bondye, se le mizapa pou Dye. Mete w apa pou Dye. Mete w apa pou Dye. Paske, li di, sèl moun, lè w mete w apa pou Bondye, ou pral gen c'est ce qu'on appelle la vie éternelle. Ou pral gen lavi etènèl. C'est quoi la vie éternelle? La vie éternelle, c'est une vie qui ne finira jamais. La vie éternelle, c'est une vie qui ne finira jamais. Ouais, qui ne finira jamais. Ki p ap janm fini. Lavi ki p ap janm fini an. Lavi etènèl la. Tout moun ta renmen gen yon lavi ki p ap janm fini. Tout moun ta renmen lavi sa a, hein? Tout moun ta renmen lavi sa a. Lavi ki p ap janm fini an. Anpil fwa mwen avè w, nou gon bagay nan men nou, li pa dire nou, nou konn mande kriye, hein? Nou konn mande kriye paske li pa dire nou. Men l ap, Dye ap pale w de lavi etènèl la a. L ap pale w de lavi etènèl, lavi ki p ap janm fini, lavi k ap la pou toutan an, lavi menm si tout bagay ta fini, men l p ap janm fini. Moun ki sove a, li gen lavi etènèl. Menm si vi pa l ta fini sou tè sa a, vi w ap mennen la a ta fini sou tè sa a, men n pral viv nan syèl la, paske lè mechan an li menm, li mouri, li konn di, ala mizè ke m pral pase lè m mouri, ala traka ke m pral pase lè m mouri. Men ou menm w ap di, lè m mouri, m ap viv ankò. Lè w mouri sou tè sa a, kò sa a, ou mouri fizikman, men espirityèlman ke ou pral viv avèk Dye, espirityèlman ke ou pral mache, ou pral kontinye travay ou nan, avèk Dye nan syèl la, ou pral antre nan bèl Jerizalèm, kote ki apa, kote ki apa pou lè kretyen, kote ki apa pou lè zeli de Dye, kote m di w ke men poko touche, kote m di w ke zye poko wè, men Dye prepare la pou ou, se sipriz. Ou gon sipriz pa Dye. Ou gon sipriz pa Dye. Anpil fwa w ap tann sipriz mennaj, sipriz fiyanse w, w ap tann sipriz moun ki pwomèt ou pral ba ou. Men se pa sa ki sipriz. Sa k sipriz, sa mwen, sa k sipriz ki fè kè m plezi, ki fè kè m kontan, se paske Dye gen sipriz pou mwen. Menm nan chan nan 17 Echo des Elis, li di Kris gen sipriz pou ou, si w lèse l dirije lavi ou, li va fè yon sipriz pou ou. Kèlkeswa moun ki sove, li pral dakò Bondye dirije lavi l, li p ap agoch, li p ap adwat. Mèsi, mèsi frè m. Mèsi. Amèn frè Jean Pierre. Tout glwa pou Bondye. Tout glwa est à Dieu. Paske otè a di, m ap travay pou Jezi nan vwayaj mwen. M ap travay nenpòt kòman mwen ye. M ap travay se asirans mwen genyen. Asirans mwen genyen, se asirans syèl. E sa k fè nou pa ka pa chante, paske otè a chante ankò, li di sa sa fè m si wout la fè nwa, menm si gen move pa, se paske se Bondye ki chwazi m. Papa m ranje m konsa, plan papa m bon pou mwen, moun ki sove a. Mwen ta vle ke tout moun ki anba live la, se moun ki sove. O dènye tan ki pral mache ak Dye tout bon. O dènye jou, o dènye tan ki pral chita avèk Dye, ki pral kontinye mache ak Dye, ki pa mache pou granmesi, ki pa pral legliz pou granmesi. Mwen pa mande w konbyen tan ou genyen nan levanjil, m pa mande w konbyen tan ou genyen ou pral legliz, men m ap mande w konbyen tan ke ou genyen depi w sove. Depi w sove, konbyen tan ou genyen? Ou genyen 30 tan, ou gen 40 tan. Ou gen 40 tan, ou gen 50 tan. Men nan lavi etènèl menm, konbyen tan ke ou genyen? Lavi etènèl, lavi ki pap janm fini an. Depi w posede lavi ki pap janm fini an. Depi w ap viv lavi ki pap janm fini an, konbyen tan ou genyen ladan l? Se vre ou gen 100 tan nan levanjil, men konbyen tan ou genyen depi w ap viv lavi etènèl sa? Si toutfwa ou potko viv lavi etènèl sa a, men jodi a menm, mwen konseye w ke ou kòmanse viv li avè m. An nou viv ansanm lavi etènèl, lavi etènèl, lavi ki pap janm fini an. Ann kòmanse viv li ansanm depi jodi a, mes bien-aimés, mes frères et sœurs. Mwen envite w li Labib, priye chak jou. Ann kòmanse viv la parole de Dieu. Ann kòmanse viv l'amour de Dieu. Ann kòmanse viv la ayayay. Tout sa Bondye gen pou nou. Paske l di, sa l prepare pou nou kòm sipriz, men poko touche l. E tout moun ta renmen antre dans la belle Jérusalem. Pa bliye m di w, moun ki sove a, li gen modèl. Moun ki sove, yon jèn gason ki sove p ap ka nan renmen avèk lemonn pou l ap pratike zèv lemonn, pou l ap fè tout bagay lemonn. Non. Moun ki sove pa nan plede fè bagay an kachèt, bò isi, bò lòt bò. Non. Moun ki sove pa konsa. Paske l di, o dènye jou a, tout moun gen pou parèt devan tribinal, devan. Tout moun gen pou parèt, konparèt devan Kris la, devan tribinal Kris la. Konprann? Tout sa ke yo te fè an kachèt, li gen pou l parèt devan tribinal Kris la. Li gen pou l parèt aklè nan kamera selès la. Li pral parèt aklè tout sa ke yo te fè. Tout sa ke yo te fè pèsòn pa t konnen. Tout sa w te fè moun pa t konnen, tout pral parèt. Mwen di w sa. Menm yon ti bo ke w te fè anba chal ke w pa t fè nan bon kondisyon, li pral parèt. Tande frè m. Li pral parèt. Tout sa ke w te fèt pral parèt. Konprann? Si toutfwa w mouri san w pa sove, ou pa aksèpte mache ak Bondye, tout sa ke w te fè an kachèt tout pral parèt. Men a chak sa vrèman ke ou te fè tou, ou mande Dye padon, ou fè sa qu'on appelle la confession avec Dieu, li efase tout bagay. Paske l di, Au jour du jugement, devant le trône blanc, que quand tous les morts viendront, hein? Li di w, nan liv peche a, li di konsa, liv peche a, lè l gade, li pa wè non l. Mon nom n'y sera pas. Lè liv la vini, liv la ap ouvri. Les livres s'ouvriront. Les livres s'ouvriront. Kote non mwen te ye a, non m pa la ankò, non mwen efase. Tout peche ou ke ou fè devan Bondye, depi ou dakò, ou mande Dye padon, l ap efase yo, ke ou p ap wè yo, ke ou p ap wè yo. Gade wè, tout sa ke ou te konn fè ki mal, Liv sa a gen pou l ouvri. Depi ou te gentan mande padon pou yo, ou p ap wè anyen. W ap wè yo. Gon bagay ke w te fè, sa w konnen ki te pi difisil la, sa ki te pi di a, sa yo te jije w plis pou li a, ou gen, liv la pral ouvri, ou p ap wè l, paske vrèman, ou te gentan mande Dye padon, Dye te gentan padone w pou li. Dye pa kondane pèsòn ki mande l padon. Dye pa kondane pèsòn ki dakò mache avè l. Konprann? Dye pa ta kondane pèsòn. Depi w dakò, e poutèt sa l di gade, Tout moun ki vin, depi se yon moun ki vin sou non li, moun sa p ap pase mal, li p ap pèdi. Konprann? Vini sou non Bondye. Kèlkeswa moun ki vin sou non Bondye, li p ap pèdi. Dakò zanmi m? Vini sou non Bondye, li p ap pèdi. Paske Dye son èt siprèm. Yon èt siprèm. Dye son èt siprèm. Yon moun ki toujou la pou nou. Nan omnisyans li, omniprezan, omnipotan. Li son èt siprèm. Dieu est un être suprême, zanmi m. Mwen vle ou dakò mache ak Bondye e di Dye kisa w vle ye, di Dye ke w vle sove. Pa mande Dye, anpil fwa jounen jodi a se levanjil pwosperite, se pwospe, se bagay y ap tann nan men Bondye. E sa bèl kay Bondye y ap tann Bondye ba yo, anpil bagay Bondye y ap tann Bondye ba yo. Se dakò pou m di ke w pral gen bèl bagay, e pa sa ki esansyèl, men se pou m di w ke ou bezwen sove. Se sa ki enpòtan pou Bondye, se wè ou sove. An. Se wè vrèman kote non w te ye nan lis peche a. Mon nom n'y sera pas. Ke w gade non w pa la ankò pou non w efase. Dakò? Se sa mwen ta renmen pou ou. Mwen swete pou ou ke w mache devan Bondye, ke w mache avèk Bondye, ke w mache o dènye jou a, ke Dye va di w, Venez. E bon fidèl sèvitè paske w sove. Mwen di w sa deja, nou pral kite ou. E pou w sove, daprè Women 10 vèsè 9, se konfese ak bouch ou Jezi se Senyè a. Epi kwè tou nan kè ou ke li te leve vivan soti nan lanmò. E lè sa a, ou va sove. Sa a se referans pou ou sove a. Ou menm ki bezwen sove, se dakò pou w deklare ak bouch, pou w konfese ak bouch ou. Lè sa w va sove. Epi tou, nan Efezyen 2 vèsè 8 a 9, rive vèsè 10 la menm, ou kapab rive nan vèsè 10 la, 11 yo, ou menm ou ka li la, ou ka li li, lè w gen yon ti tan ou kapab li, chèche tan pou Bondye, chèche amelyore tan ou, bay Bondye yon tan, bay Bondye yon ti tan pou kapab konprann la parole de Dieu, daprè Efezyen 2 vèsè 8 a 9, li di, car par la grâce vous êtes sauvés, par les moyens de la foi, et cela ne vient pas de vous, c'est le don de Dieu. Le sèl don gratis ke Dye bay, se lavi etènèl. Le sèl don gratis ke Dye bay, se lavi etènèl, frè m, sè m. Le sèl don gratis ke Dye bay, se lavi etènèl. Lavi etènèl, mwen di w sa deja, se yon lavi ki p ap janm fini. Lavi etènèl, mwen di w sa deja, se yon lavi ki p ap janm fini. Tout bagay ka pase. Tè sa n ap gade a, tè a pase, syèl la pase, men lavi etènèl la, la parole de Dieu, apre w fin gen pap, menm jan li di w la parole de Dieu p ap janm pase, li p ap janm fini an, e konsa tou lè w gen lavi, lavi etènèl, lavi etènèl sa a pral ba w yon nouvèl, yon nouvèl syèl. Yon nouvèl, yon lòt eksperyans, yon lòt nivo avèk Dye. ki se lavi etènèl la. Gade, ale gade nan Women 10, vèsè 9 la, paske se kè ou. Anpil fwa se kè ou, se kè ou ki prale dirèkteman konprann Dye, e se kè ou, se kè ou ki chaj la. Anpil moun se kè yo ki chaj la. Se kè yo ki anpeche yo mache ak Bondye, paske se kè yo, kè yo kenbe moun, kè yo anpil fwa kenbe moun nan kè. Sa rann ke yo pa ka mache, yo pa ka mache dwat vre, yo pa ka sove vre. Men pa gen lòt bagay. Ou pa bezwen fòse. E pa gwo ponyèt, e pa gwo kouraj ki pral fè w sove. Men l di w se kwè nan Jezi e w va sove. Konfese ak bouch ou. Bouch ou, bouch ou dwe konfese. Tout sa ke ou te repete ak bouch ou ki pa bon, ou dwe konfese yo dabò. Konfese yo. Manbo a vin konvèti, li dakò, li temwanye, li bay yon temwanyaj. Apre li fin bay temwanyaj sa, si toutfwa l bay li a tout kè l se vre, ou pa bezwen pè. Li se yon moun vrèman, si li se yon moun ki sove, li se yon moun ki sove. Pa bliye ke mwen di w sove pèsonèl. Moun ki sove a se li menm ki konnen. Paske gen yon pwovèb ki di, ti poul la nan men w, se w konn si l mouri a si li vivan. Sa vle di Sentespri a, li avè w se w konn si li la a si l pa la. Moun ki sove a gen sa k rele Sentespri Bondye. Yon moun ki sove pa prive de Sentespri de Dye. Li gen Sentespri. Moun ki sove a l ap mache, li gen Sentespri. E Sentespri a gide pa l, li gide pawòl li, li gide kay li. Sentespri a gide travay li, gide l tout kote. Moun ki gen Sentespri Bondye a, kèlkeswa moun li wè, kèlkeswa l te wè moun nan nan move eta, l ap rele moun nan, l ap rele apre moun nan, l ap rele apre li menm, li menm. Gen de bagay ke li p ap foure men l ladan yo, paske se moun ki gen Sentespri, apre li te fin sove a, li te resevwa le Sentespri de Dye. Li te fèt yon dezyèm fwa. Menm jan Nikodèm, Nikodèm, Jezi t ap di ak Nikodèm, menm si toutfwa ou gran nonm se vre, ou kèlkeswa jan w ye a, ou bezwen fèt yon dezyèm fwa. Men Nikodèm pa t ka konprann lè Senyè a te di l fèt yon dezyèm fwa, kisa sela, qu'est-ce que cela veut dire fèt yon dezyèm fwa? Fèt yon dezyèm fwa, Nikodèm t ap di, Senyè, èske m ka retounen nan vant manman m ankò? Si w ap di m fèt yon dezyèm fwa, èske m ka retounen nan vant manman m ankò? Men, Senyè a reponn a Nikodèm, li di, Non, Nikodèm, se pa retounen, se pa ne de nouvo, se pa retounen nan vant manman w ankò, men se ne de nouvo a, se aksepte ou batize, lè sa a ou ne de nouvo. Se kòmsi ou fèt yon dezyèm fwa. Apre w fin batize, ou fèt yon dezyèm fwa. Lè sa a, ou diy pou mache, pou manyen, ou diy pou travay pou Bondye, ou kapab mache paske w kwè. Paske moun ki aksepte l batize a, se di l di ke e mwen kwè nan Bondye, mwen aksepte, mwen kwè nan Bondye, mwen dakò mache ak Bondye, se yon sakreman ke l ye. Se yon sakreman ke l ye. Ou aksepte batize pou mache avèk Bondye, se yon sakreman. Dabò. Moun sa a tou, li kwè ke Jezi te leve vivan nan lanmò e ke l kwè Jezi se Senyè a. Li aksepte ne de nouvo avèk Dye. Anpil fwa, gen kote w pase, ou wè moun k ap dirije, moun k ap manyen, moun k ap fè tout bagay la, se yon moun ki pa ko aksepte Jezi. Depi vrèman ou poko batize, paske l di, moun ki batize a, moun ki batize a se yon moun ki kwè. Depi ou poko batize, sa vle di ou poko kwè. Depi w kwè se batize, lè sa pou fèt yon nou, pou fèt yon lòt fwa. Konprann? Lè sa w ap ne de nouvo. Mèsi, mes frères et sœurs. W ap ne de nouvo. Konprann? W ap mache dans la sanctification, e lè sa a, w a resevwa sa k rele Sentespri de Dye, le sizyèm sans. Le sizyèm sans. Ou konnen byen, Sentespri Bondye se yon sans ke li nan vi w. Sentespri a ba w yon sans. Li mete w nan yon pozisyon dabò, kote ke tout moun ap wè, mwen di, jan m te di w talè a, ke moun ki sove a, moun ki se kretyen an, moun pa ka ap mande èske se moun legliz ou ye? Non. Depi w ap mache, sajès ke Dye ba ou la, sajès ke Sentespri a ba ou la, fè w konnen ke, fè tout moun konnen ke ou se yon limyè pou lemond. Ou se yon limyè, ke ou se yon kretyen, ou se yon moun vrèman k ap mache ak Bondye, ou se yon moun vrèman ki pral chita adwat de Dye, ou se yon moun vrèman, ou di Senyè, men se vre ou pral nan syèl. Ou pa tankou lòt yo k ap di Senyè, Senyè, ki pa pral nan syèl la. Ebyen, se te tout sa pou jounen jodi a, se tout sa nou te genyen. Mwen swete w yon bon aprèmidi avèk Sentespri. Mwen swete ke tout bagay byen. E semèn sa ki pral kòmanse, mwen reklame yon semèn de benediksyon pou chaken e chakin. Chak zanmi mwen, mwen swete ke semèn sa ki pral kòmanse, ou menm ki pral kòmanse travay ou demen, si Dye vle, ki se, gen moun se premye jou travay yo se demen si Dye vle, ou menm ki pral kòmanse travay, mwen swete ou dirèkteman yon bòn semèn de travay. Ke travay ou pote fwi, ke tout aksidan ki te ka rive w pandan semèn nan, ke ou met Dye okouran, ke tout bagay dirèkteman kapab pase byen pou ou, ou va pase yon bòn semèn, e moun ki nan antouraj ou, pitit ou va alèz pandan semèn sa a, madanm ou va alèz pandan semèn sa a, fanmi ou va alèz pandan semèn sa a, moun ou tande, moun ou pa tande, kapab alèz pandan semèn sa a. Mwen reklame sa pou chak moun k ap gade e live sa a e k ap tande e ki pral gade, ki pral tande. Mwen reklame yon benediksyon pou ou pandan semèn sa a. Se te yon swa yon semèn de benediksyon, de jwa, d'alegrès. Dakò? Pa bliye, pa bliye vèsè nou an ki se Women 10, vèsè 9. Pou w sove, dakò, konfese ak bouch ou, epi, kisa w dwe fè ankò? Konfese ak bouch ou, epi aprè sa w dwe fè, ou dwe konnen ke Jezi te resisite soti nan lanmò. Konprann? E ou pral bezwen konnen ke ou sove, se yon gras Bondye fè w, ke ou sove, ou pral bezwen konnen sa yo. Daprè Efezyen 2, vèsè 8 a 9, Car par la grâce vous êtes sauvés par le moyen de la foi. Cela ne vient pas de vous, c'est le don de Dieu. Restez avec Dieu. Que Dieu vous bénisse, mes amours. Bye bye.